depi w wè m rele l, m di l nou kite, gade tèt li cho, tèt li pral cho la, w pral wè. Wè Jeff pitit, se mwen, wè Jeff se ti jwèt a pil mwen li ye. Tann pou wè, m woule l, m tounen l jan m vle. Ret swiv yon bagay. L ap sone. Ok, li pran. Alo? Jeff, ou konn sa k pase? Mwen menm ansanm avè w, nou kite. Ok? Nou kite. E fwa sa se tout bon. Kiyès sa a? Oh. Kòman ou pa wè kiyès sa, Jeff? Ou pa fout wè e Sayou? Mwen se Angelica, wi. Oh. Mwen akrena rele men fè kèm sote men pou granmesi men. M panse se Angelica wi. Alo cheri. Alo cheri. Ou konn sak fèm wèw la papi? M kouzen m kap vann yon iPhone 11 a 600 dola sèlman. Men w pa bezwen enkyete w non tout bil yo pap sou kont ou. M deja gen chajè a, sof telefòn nan m vle pou achte pou mwen. Ebyen cheri, tout blokè m ou fini cheri. Oh. Kòman sa papi? Ebyen cheri, m oblije di w sa, sa vle di ou met espwa aprè bil sa w ban mwen an w ap tande m ankò? Ah cheri. Alo? Ou ka pa konn kote yo bloke moun banm gade m wè. Ok, banm fè l mwen menm. Akrena. Gade motherfucker sa. E pou misye kite m nan. E alò? Ou ta Jeff? Ah, manzè ta avè m, manzè kite m vakabon, m ap dòmi deyò. Ou vakabon, ou kite misye pou vakabon? Lè w konn ap envite m dòmi deyò yo. Manzè kite mwen pou E pa mi di gate mwen. Vakabon tankou w te vle m ansanm avè w. Ki bò? Pou vakabon kite l? Epi menm malandren an.